Jodi a pandan nou te nan lari, nou al tonbe sou espas sa ki rele Lavapro ki lave machin pou kò l. Lavapro, li lave machin otomatik. Jan w ap gade a la, la ke li avanse sou machin nan, li gen pou li voye savon sou li, li gen pou li rense l, epi li gen pou li seche l pou kont li. Donk, nou konnen ke mond lan li ap modènize, nou konnen ke anpil bagay a la, e la nou kapab wè ke mèt machin nan li anndan l. Donk, ou chita anndan machin nan, epi aparèy la ap lave machin nan pou kò l. Donk, jan w ap gade la, nou konnen ke mond lan, tout bagay ap wobotize, tout bagay ap modènize. Donk, nou kapab di ke kounye a, pifò car wash, sitou nan dans les hauteurs peyi Chili, yo pa bezwen moun ki pou travay. Donk, tout bagay planifye, tout bagay prepare, yo met tout bagay nan machin nan, ebyen l ap gen pou l fè travay pou kò l. La nou kapab wè jan li gen pou li ap lave dèyè machin nan, donk li kòmanse dèyè, epi la l ap avanse pou li vin devan. Donk se konsa, li kòmanse dèyè, donk epi li ap avanse pou li vin devan. Donk l ap lave, l ap rense, epi l ap seche machin nan. Donk ou chita anndan machin ou, trè senp, nou kapab wè chofè a li anndan l la, kòman l ap pase bale wouchin nan, e nou wè retwovizè yo kòman e li bay retwovizè yo pou e aparèy sa k ap pase, k ap lave machin nan, li tankou yon mòp, jan nou te kapab di a, epi li menm l ap vire. Donk, anpil moun ap pale sou kesyon nan 20 an oubyen nan 30 an, p ap gen moun ankò k ap travay swa nan makèt, swa nan restoran. Donk, tout bagay ap fèt wobotize, menm nan otèl. E gen kèk peyi, gen kèk peyi, mwen kwè ke nan zòn azyatik la, kote ke gen otèl ki fonksyone san moun, tout bagay fèt a la machin. Donk, e se avèk plezi pou nou te kanpe, pou nou te gade, pou nou te viv eksperyans sa. Donk, e nou wè l, e nou te di ke nou, fòk nou vin, fòk nou pote l bay fanatik JC Photo yo. E lòt moun tou k ap di, paske gon challenge mwen konn wè mesye yo, yo konn ap fè ant Brezil avèk Chili. Donk, se menm jan tou, nan anpil makèt ke nou ale, ou achte, ou annik ale, ou chwazi bagay ou, epi ou peye. Men pifò kote w al peye sa yo, se avèk kat de kredi. Anpil moun ap mande konbyen kòb w ap gen pou peye si w vin lave machin ou la. Ou p ap gen pou peye anpil kòb, mwen kwè ke w ap peye 8500 peso. Sa se pou lavaj full. Apre sa, gen yon dezyèm pri ki se 7500. Sa se si w ap pran semi full. Epi apre sa, si ou pa pran full la menm, w ap peye 6500 peso. Donk, ann nou gade ansanm avèk mwen kijan aparèy la ap lave machin nan pou kò l. Ou jis chita anndan machin ou, epi aparèy la li menm li genyen pou li fè tout travay. Lave, seche, e lave, rense, seche. Donk, e m pa konnen ke se pa antrepriz la, antrepriz la oubyen non machin nan rele Lavapro. Donk, se li menm k ap gen pou li lave machin nan, pou li rense machin nan, epi pou li seche machin nan pou kò l. Donk, Chili ap modènize, mond lan ap modènize, ebyen se nan tout kote. Kounye a, makèt, eksetera. Donk, menm nan lave machin tou, ou pa bezwen moun ki pou lave machin ou avèk sèlman 8500 peso, ou kapab pase la ki chita kò li nan Providencia pou kapab vin lave machin ou. Donk, m ap kite nou wè kijan sa ap dewoule. Senpleman nou genyen mesye sa la k ap vin pase kèlke, l ap vin senpleman vin flite, senpleman vin flite kèk bagay sou machin nan. Li menm, li p ap touche machin nan menm, senpleman flite l. Donk, nou pa konn kisa sa ye, si se machin nan ki pa genyen l. Donk, l ap jis sèlman vin flite l sou machin nan epi rale kò l, kite aparèy la fè, kite aparèy la fè travay li. Donk, depi nan kòmansman. Donk, l ap avanse la. Nou kapab wè, pa rapò avèk sa mesye a fin flite sou machin nan, donk, machin nan pral pase pou fè rès travay la. Donk, wè sa se seche l ap seche l la. Seche, l ap seche l. Donk, machin nan k ap, aparèy la k ap seche machin nan. Donk, ou pral wè la kòman l ap voye van sou machin nan. M pa konnen si se yon van cho li ye, men c'est sûr ke pou l seche l, premyèman fòk van an fò. Epi m panse tou fòk van an tou gen yon ti chalè ladan, konsa k ap pèmèt ke li seche machin nan byen seche, epi ou annik vire, ou peye. Donk, ou gentan peye, donk, ou peye, epi apre sa, ou annik vire, ou ale lakay ou. Donk, n ap gade la kòman aparèy la ap seche machin nan ansanm avèk van. Donk, m pral bay yon ti zoom pou nou kapab wè kòman machin nan klere, kòman machin nan clean. Donk, tout bagay, e nou kapab di ke e byen milimetre. Donk, menm si w wè li prèske touche a machin nan, men m ba w garanti li p ap touche ansanm avèk li. Donk, la, ou kapab ou wè moun nan byen anndan machin nan. Donk, gade kòman machin nan klere. Ooh! Donk, mezanmi, m ap mande nou pou nou abòne, pou nou pataje, pou nou kòmante, epi di ou menm èske w ta renmen vin lave machin ou la pou w kapab viv eksperyans sa. Epi la nou kite lis pri yo pou ou ansanm avèk tout enfòmasyon yo ke nou te jwenn plake nan mi an. Donk 8500, 7500, 6500, avèk tout lòt endikasyon ki genyen yo, tout fason ke ou ka lave machin nan. Donk nou kite yo la pou ou, epi ou menm si w vle vin fè eksperyans lan, w a vini, gen aspiratè, gen tout bagay nèt. Si w vle, ou kapab vini. Donk se te Julio Calix depi Santiago de Chile pou JC Photo.